Bonjou, mwen se Doktè Frantz Lamour, konseye sante mantal ki gen lisans, otè plis pase 40 liv, ak otè Lekòl di Mari ak Lekòl de Lepouz. Mwen ede koup bati maryaj jan Bondye vle. Mwen gen yon kesyon pou ou menm maten an. Poukisa relasyon ou tèlman konplike konsa? Menm si nou renmen youn lòt anpil. Mwen konnen poukisa. Paske ou renmen patnè ou ak yon mantalite kontra. Kontra di, m ap renmen ou si ou fè sa m vle. Atant. M ap rete jiskaske ou fè kè m kontan. Si ou echwe, m fini avè w. Pèfòmans. Men Bondye pa t ba ou yon lanmou kontra. Li te beni w ak yon kè alyans. Lanmou ki repare, lanmou ki padone, lanmou ki pwoteje, lanmou ki rebati inite. Alyans di, mwen chwazi w, menm lè l difisil. Nou la pou n grandi, nou pa la pou nou fè kont. Ki solisyon? Si ou vle lapè, inite, sekirite emosyonèl nan relasyon w, fò ou chanje mantalite kontra pou tounen nan yon mantalite alyans. Se egzakteman sa liv mwen yo ap anseye w, L'école du mari et l'école de l'épouse. Y ap montre w jan pou w renmen jan Bondye vle a. Pran liv ou yo sou Amazon jodi a. Maryaj ou twò enpòtan pou w ap trete l tankou yon kontra. Mesye, m pa konnen, m pa konn sa pou m di w ankò. Li liv ou, L'école du mari, apprendre la voie de l'amour de Dieu. Li liv ou, epi pratike nan kaye degzèsis la. Ou li liv ou, ou pratike nan kaye degzèsis la. W ap vin yon gason ki renmen madanm ou jan Kris la renmen legliz. Epi tande, w ap kontan wi, lè w wè madanm ou kontan. Pa viv selon mantalite kontra. Medam, moun ki pral marye, moun ki gentan marye, kèlkeswa laj ou gen depi w marye a, ou bezwen aprann kòman pou w renmen. Ou bezwen aprann. L'école de l'épouse, apprendre la voie de l'amour de Dieu. Li liv ou medam yo, e pratike nan kaye degzèsis la. Si ou fè sa, ou p ap regrete. Medam, mesye dam, m gen 24 an marye. Premye ane maryaj mwen yo pa t bon. Men m aprann kòman pou m renmen. M ale lekòl. M fè metriz nan konsèy sikoloji. Mwen fè doktora mwen nan konsèy pou maryaj ak fanmi. Mwen li Bib la plis pase 103 fwa pou m ka konprann jan Bondye vle pou moun renmen. Mwen konbine rechèch syantifik yo avèk prensip Bondye pou ba ou liv sa yo. L'école de l'épouse, apprendre la voie de l'amour de Dieu. L'école du mari, apprendre la voie de l'amour de Dieu, pou fè si ke w aprann kòman pou bati lanmou, non pa sou kontra, men sou alyans. Al pran liv ou jodi a sou Amazon. Se yon bon envestisman w ap fè pou relasyon w.